Salut tout moun, kòman nou ye? E byenvini sou paj la, yon nouvèl fwa pou yon nouvo videyo. Nan videyo sa, nou vin reponn a anpil kesyon ke fanatik Wendy King t ap poze. Kilè King nan gen pou l retounen? E si l ta retounen, ki premye pwojè ke l ap lage? Byen ke anpil moun ap di ke King nan back pou de bon, m pral ban nou anpil detay nan ti bout videyo sa, just enstale nou konfòtableman pou n al swiv li avè m. Nou gen pou nou pale w de K-Dilak ki pete kouri ak bòt Vag Lavi, NG Mix sou mixtape Klorat la, jan nou konnen l, medam, mesye. Avan m bay plis detay nan ti bout videyo sa, yon gran remèsiman espesyalman a Dave Paul, Pierre Benjina epi Kenley Omeus, anpil respè pou nou zantray pam yo, nou toujou la pou nou kite yon like, pataje videyo nou yo, kite yon kòmantè, sa fèm plezi anpil. E ou menm ki pa tande non w site, nan pwochèn videyo nou ap site kanmenm, kontinye pataje videyo nou, kite yon like epi ba nou yon kòmantè, but sa ap fè nou plezi. Touswit nap antre nan ti bout videyo sa pou nou ka baw plis detay. Men avan, si se premye fwa wap vizite paj sa, premye fwa wap gade videyo nou, pa bliye abone. Sifi ke w tape subscribe nan ti bouton wouj wap gade anba de paj la, epi peze ti klòch la pou pa rate oken nouvo videyo nou ki pral post. Se sèl fason wap ka sipòte nou pandan nap baw ti bout videyo ki trè trè enteresan. San n pap ajoute anyen ankò, an nou antre nan ti bout videyo sa pou nou ka ba w plis detay. Toudabò, n ap kòmanse avèk news K-Dilak la, jan nou konnen l lan, K-Dilak ki pete kouri avèk Vag Lavi, NG Mix, jan nou konnen l lan, medam, mesye. E kijan sa te fè kòmanse? M pral kite Vag Lavi eksplike tout bagay an detay, apre m a pase sou K-Dilak, kijan l te frape yo a. Foto nou l pap vini mwen ma NG. E! Kadilak bliye li menm se yon entèpretasyon k mete l anlè, e pa enspirasyon l vyèj ki te mete l anlè. Si Azò te egoyis Kadilak pa t ap anlè. Vwazen an di m se vagabon, men lè Kadilak te parèt li moutre w se yon nèg pou tout moun ta pran lapèn pou li, antanke yon nèg k ap lite. Men si Azò tou te egoyis, entèpretasyon sa t mete Kadilak anlè, Azò t ap di l p ap dakò. Vwazen an di m se, nou sonje se yon mizik vodou Azò. Yon entèpretasyon k mete yon nèg anlè kounya pou l pa dakò y afiche l menm kote a NG Mix Vag Lavi pandan se tan. Si w tande 2 moun k ap mennen nan lari a se Kadilak Vag Lavi NG Mix li ye, mizik divòs maryaj misye a, se yon mizik m renmen. Men, manadjè misye oze l di pa met Vag Lavi a NG nan flyers nan nou pa al jwe pwogram sa a, m di m p ap jwe l. M travay menn. Lè m de Vag Lavi Kadilak te fanatik mwen. Se paske se yon peyi fake. Yon peyi tenten l ye pou Kadilak ap di pa mete m nan flyers avè l jounen jodi a. Kèl remò. Yo wè kote egoyis la ap mennen moun menn. M kwè nou sot tande kijan Vag Lavi li menm te di ke Kadilak pa dakò yo afiche l nan pwogram avè l, li menm ak NG Mix. Kounye a nou pral mete yon ti pòs kote Kadilak li menm li t ap pale, but an nou swiv kijan Kadilak te fwape Vag Lavi avèk NG Mix. Mesye! Konsa yon nèg rete pou l ap fè manti sou mwen pandan m vivan, tèt chaje. Mwen afiche ak moun ki pa gen non ditou e de moun ki pa gen non. Epi pou m ta di yon bagay konsa pandan w s on gwo atis e m fanatik ou ankò. A monchè! E ou pa gen oken prèv de sa w ap di a bro, antouka Kadilak mesaje a pa moun pou sa. M jis konprann paske ou wè m patnè ak Tony Mix petèt ou ka eseye kreye yon pawòl, antouka one love pou ou. Se konsa ke Kadilak li menm li te pale avèk Vag Lavi, medam mesye. But nou pap mize nan wout, nou gen anpil pakou pou nou fè, an nou antre nan an nou antre nan news Wendy King kilè lap fè gran retou l nan HMI la pou de bon. Fanatik chinwa, fanatik Wendy King, kòmanse ranje chita nou paske Wendy King ap disponib 9 fevriye 3 zè 3 minit 3 segond nou pral gen zafè nan men nou. M pral kite yon ti bout videyo kote Wendy ap prezante kilè l ap fè gran retou l nan HMI la but mwen m deja chita m ap tann li but na di m sa nou panse de ti bout videyo sa e se ti bout videyo Wendy King lan ki pral fini l na wè ankò nan yon lòt videyo pou n ka ba w plis detay de news sa.